Tande non. Men poukisa ke m rele w la wi menn? Men kisa ke m ta di w? M ta di w si w pa fè anyen lakay ou a, ann mouri pita. This is a J-Tricks exclusive rhythm. Se jis kounya avyon an poko vini menn. Anm rele moun yo menn. Yeah alo. Sa kap fèt brother? Yeah jis kounya m nan stasyon, m nan stasyon avyon an. Avyon an poko janm vini non menn. Talè talè m tande yon bri kap vini la sanble li menm kap desann la menn. Ciao. Yeah, avyon an rive wi menn, avyon an rive ou konnen. M fèk pral deplase nan stasyon avyon an la menn. Ebyen frè m n ap wè. Talè w ap wè m k ap gade, k ap pase anlè, anlè, anlè. Yeah, ciao. Oh shit! Oh shit! Sa k pase misye la menm? Ah baz, ou pa byen foure bouch nan bagay konsa non menn. Kote ou di m pa byen foure bouch mwen? Mal pase w ap mal pase, depi Ayisyen tout moun konnen fason nou sa, depi n ap mal pase moun yo konnen. Ah menn, sa pa t ap gade w menn. E wè sa, telefòn ou dichaje menn. Depi telefòn dichaje, kòman w pa ka pa mal pase? Ebyen baz, mèsi menn, mèsi, mèsi. Di m pwoblèm ou non menn, di m pwoblèm ou menn, m ka ede w Ayisyen parèy ou, m ka ede w menn. Monchè, sa m gen la frè m, ou pap ka ede m, ou pap ka ede m, ou pap ka ede m menn. Ou pa ka depi nan tè a w ap pran pòz blan menn, Ayisyen parèy mwen wi menn, m ka ede w, di m sa w genyen an nèg, fasilman m ka ede w papa. Di m pwoblèm ou m ap ede w. An palan de sa menn, Sendomeng cho, imigrasyon ap vin dèyè menm, menm kat ou pa gen ou pa gen anyen. Pandan misye ap pale a menn, ban m gade si, oh, kèt menn. Sa pou nou fè menn? Pale cho menn. Imigrasyon menn, imigrasyon! Wè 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 kòman wè kòman wè kòman wè kòman wè kòman wè kòman. Yo, sa fè m plezi anpil wi menn, paske nou chita la jodi a la n ap blage menn. Men pi devan menn ka gon bagay ki pi tris menn. Epi gade kijan Mikaben mouri menn. Sa fè m mal anpil menn. Di m non menn, kòman w santi lanmò Mikaben nan frape w menn? Esplike m menn. Monchè Tayson menn, ou poze m on bèl kesyon menn. Imajine w pandan atis la ap jwe l ap pèfòme live menn, epi pou misye arive mouri konsa menn. Imajine w menn, li mouri avèk drapo Ayiti a sou do l ankò menn. Bagay n te ka pa ka panse menn. Sa vrèman frape m anpil menn. E anplis toujou menn, w ap jwenn se kounya pandan ke l mouri an, w ap jwenn anpil medya ap poste l, ou konprann? Ap poste l epi. Wi Tolly Prod, se sa k ap touye m nan toujou menn. Imajine w, pandan ke w vivan, okenn moun pa ba w love la menn. Pandan w vivan menn, okenn moun pa ba w love la. Epi kou w mouri, w ap tande tout moun te di, sa renmen w, sa renmen w, sa te gen kòb nan men w, sa te byen jwe, li byen pèfòmans, li pa yon move moun. Se sa k ap touye m toujou menn. Ou konprann? Imajine w menn, lè ke yon moun vivan, kontinye ba l love la. Paske lè l mouri, ou p ap wè l pou ba l love la. Ou konprann? Se de menm pou chanèl sa toujou menn. Pandan ke m ap viv toujou, m pa bon moun, men kou m mouri w ap tande anpil moun ap di, oh m te bon, m te sesi sela menn. Imajine w menn. Ou byen pale wi menn. Y ap tann se lè w mouri pou y al poste w sou medya, fè yon pakèt pale anpil, oh entèl te bon. Se sa yo pa ka konprann nan. Nasyon ayisyen menn, se yon nasyon k ap viv avèk kè sere, k ap viv avèk jalouzi menn. Ou konprann sa m di w la menn? Ebyen Terson menn, but nou pap dekouraje, e nou swete fanmi Mikaben siksè menn. Ou konprann? Siksè e kouraj menn, pa dekouraje paske nou deja konnen e nan lavi a Bondye bay anplis li pran menn. Ou konprann menn? Sa k kraze m nan toujou menn, se yon mizik kote l te chante li di. Aswè a m ta renmen wè kijan m ap pase men sou kò w cheri. Ou konnen se ou sèl mwen anvi, kite m dòlote w doudou. Se avè w ke m anvi fè lanmou. Baba!